Sa vle di, pou kèl fanm Tine pran? M pa ta renmen yon lòt moun, m vin wè yon lòt moun ki nan vi m li pa ou, paske nou pase twòp bagay. E pa manti non. An pasan cheri, m te gen yon bagay pou m te pale ansanm avè w wi. Ala ma ou cheri, ou konnen m toujou disponib pou ou. Ok, men kisa? Gade jan rad sa ye sou mwen li pa vle rete nòmal. Sa w panse si m ta al remete sou tete m epi m te al fè dèyè m, ou pa twouve li t ap plis parèt elegan? Pou mwen, non. Paske, ou wè fè kò w cheri, ou vin pa yon moun, yon moun konplè ankò, ou se yon fo moun. Kòman fo moun nan? Ou pa wè medam yo sou rezo a? Ou pa natirèl bebe, ou pa natirèl. Pou otan mwen menm, Si m te nan plas ou, e tèt mwen m t ap fè pito. Mwen pas dèyè a tete a. Kòman tèt lan cheri? Se vre m konnen m renmen lis, m renmen alonj, epi m renmen koupe cheve tou. M pa renmen cheve natirèl, men a nenpòt ki moman m ka achte yon lis. Cheri m p ap pale de lis. M ap pale de fè tèt ou. Kòman w ap fè tèt mwen an? Antouka m pa konprann, m pa wè kote w vle rive. Ok. Nan plas fo bouda a, a fo tete a, si m te gon kòb nan plas sa yo, m t ap voye w lekòl pito. Sa vle di, pou kèl fanm Tine pran? Ou twouve m pa ase endike? Kòman?